Saturday, December the 31st, New Year's Eve. Get yourself ready for the ultimate New Year's Eve event. FC Promotion presents the countdown to 2016. That's right, ladies and gentlemen, it's the ultimate New Year's Eve bash inside of Island Pride, 986 Blue Hill Avenue in Dorchester. Admission only $20 before midnight. It's all about music by DJ Warlock, Anaconda, Ghetto Hype, and DJ Rose B. It's the ultimate New Year's Eve countdown to 2016. It's all about all roads lead down to Island Pride in style and fashion. Doors open up at 9. We party until. Pictures provided by Trickstar and Island Vibes. So that's right, ladies and gentlemen, get yourself ready. New Year's Eve, it's the ultimate countdown to 2016. This is a FC promotion. Feel good, feel good. Ma. Ladies and gentlemen, Hot World Radio and Team Amway presents Saturday, January 9th, 2016, the Hot World Radio Anniversary Bash. Anniversary Bash. Featuring live on stage, the king of Konpa Love, Alan Cavé. M ap chache kijan pou m eksplike w touman. Vilks from Identity. Vilks. And Boston's own Lexo. Just one night, hold you tight. It's been long. It's all going down at 326 North Main Street at City Limits. Advance tickets are only $20. Showtime is 9 p.m. It's all being hosted by Prince Noble. Music by Hot World Radio DJs. For more info, call 617-290-5434 or 857-615-3991. Saturday, January 9th, 2016, Hot World Radio Anniversary Bash, the first big bash of the year. Already know it. Yeah, suspense, baby. Yeah, yeah. This is Smokey Baby, Smokey Baby, Smokey Baby. Ou konn sa l ye deja. Chak madi depi l fè 8 è di swa, ou pa koute lòt emisyon ke Annie Love Show, Annie Love Show. Sou Konpa Extreme avèk DJ Final Touch, Touch, sou Hot World Radio, radyo djaz la, radyo suspense rabòday la, baby. Chèf, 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 nou refè l, nou refè l, nou refè l ankò, nou refè l ankò. Tout seri de fanm, y ap pase pèmanans. Yo pa agranman, tout tan y ap chanje koulè. Jodi yo blak, demen w wè yo grimèl. Po dèyè w tou nwè, w ap vin pran pòz grimèl. Yeah, man. Annie Love. Sa t gen la? Konpa Extreme. Final Touch. Avèk Rocher. Se Prince Rocher pou di. Ah, e Prince Rocher. Prince Rocher. E sa m tande. Kòman nou ye? Kòman nou ye? M ap tou pwofite salye tout fanatik ki branche sou radyo an. Kòman tout moun ye? Yo byen. Big up chest ou Prince Rocher, man. Kijan w ye la, pam? Ah, m anfòm wi, nou la, nou poze. N ap lite nan lavi a. Nou oblije, nou pa gen lechwa. Nou pa gen lechwa, non men. Rocher, pale moun yo de Prince Rocher, man. Di, pase, oh, Annie Love, Rocher tann yon segonn. Non, pandansetan, pale moun yo de Prince Rocher, konprann, de Annie Love k ap ban m pwoblèm la, gason m. Pale moun yo de Prince Rocher, men tankou kijan w fè kòmanse nan biznis la, ou konprann, bagay sa yo. Fè moun yo konn kiyès ou ye, ou konprann, paske nou konn, moun yo konn 5 etwal. Gen moun ki pa konn kiyès Prince Rocher a ye, fò fè yo konnen kiyès ou ye, pa m nan. Ou kwè depi yo konn 5 etwal yo konn ki moun mwen ye, but, Ou konn ki mizik k ap deranje moun yo deyò a la? Ou tèt ba yo ti snippet. Nan pre mwen ankò. Woy, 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 woy. Ah, Adi Love. Rocher la kite Rocher chante. Kite m chante. Ah, e sa m pa renmen avèk Adi Love la, wi. Out of Love, moun yo vrèman renmen mizik la tou. Oh, bèl bagay, monchè. Ah. Yo, ah, but m kòmanse mizik depi m timoun nan legliz m ap chante paske m grandi nan yon fanmi ki vrèman relijyez. Oh. M te kòmanse fè mizik ameriken nan R&B avèk gospel. M pa t vrèman konn mizik ayisyen an paske mwen t ap viv Philadelphia ansanm. M te New York, an apre sot New York al Philadelphia. So, lè m pa t gen bagay, anpil bagay ayisyen mizikal an Philadelphia. So, m pa t vrèman te konn vrèman mizik ayisyen an, but lè m vin Miami, m gen kouzen mwen ki se pwodisè nan mizik ayisyen, non li se Ti Linèt, anpil nan nou konnen. Oh, Ti Linèt e kouzen w li ye? Anhan. Ok. Kounye a, li te di m, sa k fè m pa eseye chante mizik ayisyen, paske l konnen m konn chante. So, m te fè l pou plezi, m pa t fè l pou on, tankou on career, on biznis. M just te fè l pou on plezi, m met on mizik deyò. Gen anpil moun ki pa menm konn mizik deyò sa, paske m met mizik sa sou MySpace, lè sa potko gen Facebook. Potko gen Facebook. Mizik sa, menm mwen m ap chache mizik la, m pa ka jwenn li. Ki jan l rele? On mizik ki rele An nou fè sa. An nou fè sa. What is that sound familiar? An nou fè sa. Kounye a, an apre sa, m ap travay albòm ansanm a Linèt, paske m te la anvan Gabèl, lè nou t ap fè Gabèl, Linèt te envite m pou nan Gabèl, m pa t vrèman konn afè djaz mizik ayisyen nan, m pa t asepte, so m di m ap fè bagay solo pito, paske m pi konfòtab. So l te rele Money G, l rele Katalòg, yo te fè Gabèl, kounye a yo vin kite Gabèl, yo vin fè 5 etwal. M te toujou la ba yo kout men, m te ede yo ekri sou premye plak 5 etwal la, Money G. Kounye a, m te wè l tan pou m te lage yon lòt mizik deyò ankò. Lè m mete N ap wè ankò deyò. Ankò, m ap just met mizik deyò pou plezi, m pa t vrèman panse anyen de sa. Epi tou, mizik lan eklate, fanatik yo fè mizik lan eklate. Eklate wi, man. Epi tou, kounye a, 5 etwal te vin gen pwoblèm chantè paske yo te mete Joshua bon chwa deyò nan djaz lan. Kounye a, yo te fè apèl avè mwen, m te wè li lè li tan pou de fanmi met tèt ansanm pou yo fè yon bagay pozitif, paske Roberto avè Ronaldo fè l nan T-Vice, m panse mwen menm ak Ti Linèt te ka fè li. But malerezman, sa pa t mache jan m te panse an. So, kisa, what is Prince Rocher working on now? Sou kisa w ap travay kounye a? Aktyèlman la, m gen yon albòm ki prèske fini. M gen mizik pou m met deyò apre kanaval la. M gen de mizik pou m met deyò avè videyo apre kanaval Ayiti a. M te gen chans pou m travay ak anpil gwo atis sou mizik sa. Anpil moun ki konn Dener Ceïde se pwodisè de lane pou le moman, paske Dener Ceïde ki bay rezilta, ki bay You Don't Want Me Klass. E l refè l ankò avèk Zenglen, rezilta pi rèd e l ap fè l ak Klass ankò. M te gen chans pou m travay de mizik ansanm a Dener. M travay mizik ansanm a Nickelson Prud'homme avèk lòt plizyè lòt pwodisè ki nan biznis lan. So, vrèman, m gen yon bèl plak nan men mwen, e pa paske e mizik mwen, but e pa mwen ki pral di si plak lan pral fè siksè oswa si l pral gen yon lòt n ap wè ankò ladan li. Fanatik yo, m kwè lè yo tande li, y ap jwenn bagay yo renmen ladan l, paske m pa ka re-enspire on lòt n ap wè ankò, but m ka toujou enspire lòt bon mizik tankou n ap wè ankò. So, m swete fanatik yo retwouve tèt yo anndan albòm sa ki rele Book of Love. Book of Love. I like it, man. Ok. Why Book of Love? Poukisa w chwazi tit sa? I like it. Paske ou pa janm, tankou mizik How to Love lan di, ou pa janm twò granmoun ou twò jèn pou w aprann lanmou. Epi amezi se aprann m ap aprann e m just envite fanatik yo aprann ansanm avè mwen. Aprann renmen. Nan album sa. M renmen tit la wi man. That is nice. Mèsi. So, w ap travay sou album sa, ou gen mizik ki pral lage talè. Èske gen yon atis ke ou poko travay avèk, ke ou ta renmen travay avè yo? Ah wi, m poko gen chans travay avèk Reginald Cangé. M te travay ansanm ak Reginald sou album Gabèl, paske li te fè koral pou yon mizik ke nou te travay ansanm avè l ki rele Fado. But mwen menm pèsonèlman m poko gen chans travay avè l, se youn nan atis prefere mwen. So, kòm misye pa isi kounye a, e sa k fè m pa gen chans travay avè l sou plak mwen an. Li Ayiti l ap travay plak pa li. But se youn nan atis m ta renmen travay avè l. Èske gen yon videyo k ap lage pou track ou a k ap soti an? Oh wi, kou kanaval fini, videyo lage, mizik lage. Oh, tou lè de ansanm? Tou lè de ansanm, pa gen tan pèdi, paske fanatik yo, yo bezwen tande, yo bezwen wè. So, m tou ba yo tou lè de ansanm. Se vre. Èske ou genyen kèk show k ap vini, New York, Florida, New Jersey, paske nou gen moun ki branche tout kote, so n ap mande ki kote w ap ye pou yo konnen kote pou jwenn ou. 24, m ap Homestead, 25, m ap West Palm Beach, 26, m ap Atlanta, Georgia, le 3, m ap Brooklyn, nan Club Tonel. But m poko, m pa kwè, m te gen pou m te vini Boston 18, but m pa konnen pwoblèm pwomotè an, but sa te vin cancel, li pa t ka kontinye fè fèt lan, so m ap eskize tout fanatik yo, e pa fòt mwen, sa e fòt pwomotè. Apre sa, m gen plizyè bagay m gen pou m jwe ankò le 20, ansanm avèk Rutshelle, Lionel Benjamin, Michael Benjamin. M gen plizyè kote m ap jwe ke yo pa nan tèt mwen pou le moman sa. Ok, bèl, bèl, bèl bagay. So, Rochet, nan, èske apre w fin lage album sa, pa vre? Konbyen chan pou nou ka ekspekte sou album sa? W ap gen chans jwenn nan petèt 11 mòso sou li, petèt 12 tou, ou pa janm konnen. M gen dwa di m ap mete 11 epi tou m mete plis. Ok. Yeah, but Ale non. M kwè fanatik yo ap satisfè paske m vrèman travay maten, midi, swa pou album sa soti. Epi, ak kiyès w ap travay sou album nan kounye a? Tankou, ou mansyone plizyè non, men èske ou gen yon pwodisè espesyal ke k ap mennen pwojè a pou ou, oubyen ou gen plizyè moun? Non, m gen plizyè moun. Sa vle di ou konnen, lè w ap pwodui tèt ou, paske lè m te ansanm ak Telenèt, se Telenèt ki pwodui. Konprann? Akoz m vin soti nan 5 etwal, mwen e Malinèt, malgre fanmi nou ye, nou pa travay ansanm. Nou toujou pale paske fanmi nou ye, nou pa ka ènmi akoz biznis nou pa mache. But nou pa gen chans travay sou plas la. Ok. E sa li ye. Lè konsa tou, li pa mal paske gen defwa lè w ap travay avèk plizyè pwodisè, ou mete plizyè diferan flavor deyò a. Ou konprann? Wi, paske pou album nan pa twò monotòn, pou yo pa sanble. E stil ou, ou gon stil deja, ki deja mechan deja. Ou konprann? So, lè w lage yon Rocher sou plizyè kalite flavor, ou konprann mwen, ou pa janm konn kisa w ap jwenn. Ou konprann? Wi, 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 premye single an ap rele Kounye a se mwen. Se mwens? Kounye a se mwen. Oh, Kounye a se mwen. Kèt, m poko, m pa ka tann tande non la menn. Sa w ap fè la Rocher, lè bagay sa fin fèt, fò w voye l vini wi. Yeah, Kounye a se mwen, produce pa Dener Ceide, wè ki son mechan. Se yon dènye vre. Avèk dezyèm nan, m kwè li ka yon mizik ki rele M pa prale. M pa prale. Love that, love that. Bon, Rocher, Pandan w di konsa ke w ap travay sou album yo, w ap travay sou mizik la, ou di konsa w kòmanse avèk mizik ameriken, mizik gospel. Èske ou wè ke w ap rete nan HMI la, oubyen èske w ap branche lòt kote? Oubyen w ap melanje yo? Se pa yon kesyon de rete oswa melanje, paske, ban m ba nou yon egzanp. Nan gaspo, tout moun konnen Bondye se lanmou. Se sa. Bib lan pale de lanmou. E pa gen de lanmou, pa gen twa lanmou, gen yon sèl lanmou. Se sa. Nou tout pale de lanmou yon jan diferan, paske si Bib lan pale de lanmou, m ap chante de lanmou, so, otomatikman, m ap pale de, e pretty much menm lanmou an n ap pale, nou just pale diferan fason. So, a nenpòt lè, m ta deside chante gaspo ankò, se menm lanmou an, m just ap eksprime l yon lòt jan. Yon lòt jan, yon lòt fason. Yeah. Ki ta bon vre, paske si w mete, si ke tankou ou chante gospel oubyen ou chante R&B, epi ou lage yon track ki pa nesesèman yon track konpa, ou konprann? Men ou chante l an kreyòl, oubyen ou chante l an anglè. Nan epòk nou ye kounye a la, man, l ap toujou bon. Ou konprann? Ou pa janm konnen, ou pa janm konnen, yo ka jwenn li nan album nan. So, ou pa janm konnen, gen dwa gen sipriz nan album nan, so, ou pa janm konnen. Ou pa janm konnen vre, men, bon, daprè mwen menm, Rocher, m deja di w depi kounye a la, ou te mèt fè l. Fano Touch ba ou pèmisyon, ou te mèt fè l, lage l nan biskwit yo, man. Paske HMI la manke sa. Slogan an se te n ap wè ankò, kounye a nou chanje slogan an, se nou re, kounye a slogan an se kounye a se mwen. Kounye a se mwen. I like that. Enben, so, ou gen chemiz ki di kounye a se mwen? Ah, n ap pral fè mayo, nou pral fè bagay sa pou medam yo konnen, paske yo pran twòp kou nan lari an, kounye a se yo. E kou pa yo, konprann? Kounye a se yo, fò yo konnen. Annie Love, ou tande? Yo jere bagay yo yon lòt jan. M ap tann mayo m tande. Annie Love, kounye a se ou, tande? Kounye a se mwen. Kounye a se ou. I like it. I like it too. Enben, Rocher, anvan n ale, paske m konnen ou se yon moun ki okipe, w ap regle afè album nan ki pral lage. Èske ou gen yon dat pou album nan? M pa gen yon dat egzakteman. Kou m fin lage 2 single yo apre kanaval lan, m pa pral pran anpil tan. Tankou m pa pral pran yon 3 mwa, yon 6 mwa. Petèt nan yon 2, 3 semèn apre m lage mizik yo, jan m wè mizik yo ap lage epi tou albòm ap soti. So m pa pral nan pran tan avèk albòm nan paske albòm nan ap gentan fini anvan kanaval. Ok. So e mwen k ap chita sou li. M konprann. Enben, Rocher, ou konnen lè w pral lage single la, fò w tounen back nan Konpa Extreme pou lage l wi. Ah wi. Oh non, nou pa gen pwoblèm. Eksklizivman. Konpa Extreme se fanmi. Depi yon bagay nèf tonbe, so m ap oblije rele nou m gentan ba nou anvan. Wi, se konsa nou ye, epi n ap toujou sipòte w. Enben e sa l ye wi, se jenès kore jenès. Konsa l ye menm. Enben, Rocher, nou pral lage, bon, m ap ba w de chwa la. M ap ba w chwazi de track. Swa nou lage N ap rewè ankò a, oubyen ou vle nou lage How to Love. Ah, m panse fanatik yo ap fache avè m si m pa di n ap rewè ankò. Se vre n ap fè, n ap lage N ap rewè ankò a kounye a, epi pi devan ankò n ap lage lòt la bay dèyè l. Ah, enben. Pase fò n lage toulède kanmenm, e de bèl track. Enben, ou fin pale. So, èske w vle introduce track sa, epi fè moun yo konnen ke poukisa w te ekri track sa? Èske se yon bagay ou t ap, èske se yon eksperyans ou te fè, oubyen yon zanmi w te fè, ou konprann? Sa k te nan tèt ou lè w t ap ekri track sa, lè w t ap fè? Ah, mizik sa se eksperyans zanmi, fanmi. Paske, kanmenm w ap jwenn yon moun, oswa yon fanmi w, yon zanmi w ki sibi sitiyasyon sa, ki vwayaje vin bò isi, e ki pa gen papye pou yo retounen al wè fanmi yo, pitit yo. M te gen yon zanmi m ki t ap esplike m sitiyasyon li. Malgre nou te toujou ap di l, Oh man, gen plen fanm bò isi an, ki afè ou kite fanm Ayiti la e ou pral nan retounen al dèyè fanm, ou ka jwenn yon fanm bò isi. But misye te tèlman damou fi an, misye di e madanm li l ap fè tout sa pou l konnen pou l jwenn papye pou l retounen al jwenn fi an. So sa vrèman te enspire m, m di waw, sa e tankou s on nouvo jenerasyon, on Romeo Juliet. Kounye a m di ok, m al nan studio ansanm ak Ti Linèt, Ti Linèt t ap jwe on melodi sou kibòd lan, epi tou m kòmanse chante mizik lan. Epi tou konsa mizik lan fèt. Epi sa w tande a, that's it. Konpa chanje. But bèl, bèl track man. E videyo a bèl tou, m renmen videyo a. But ou konn sa k pi bagay nan track sa? Paske anpil moun, lè y ap tande track la, yo nan yon club, y ap lage kèk bon yayad, se mo yo ki enpòtan ladan l. Koute mo yo, epi konprann egzakteman sa k ap fèt la. Paske gen defwa, gen moun k ap gade videyo a epi yo pa konprann sa k ap fèt la vrèman. But lè w eksplike l jan w eksplike l la, gen moun ki pa t konprann li konsa, ou konprann? So, make sure nou tande mo yo. But, Rocher, nou byen kontan ke ou te pran ti tan sa pou te pale avè nou. Ou konprann, n apresye sa anpil. Ou konprann, make sure ou tounen back ankò, epi fè nou konnen tou lè w ap vin nan town nan tou pou nou ka resevwa w, ou konprann. E èske ou gen okenn dènye mo ou ta renmen di fanatik yo avan w ale la, gason m? M ap di nou mèsi pou envitasyon an, sa vrèman fè m plezi. E m ap tou pwofite di fanatik ki branche yo, mèsi pou lanmou nou, mèsi pou siksè nou fè mizik lan fè. E akoz de nou ke Prince Rocher la, e Prince Rocher ap toujou travay pou nou. Kontinye sipòte mwen, paske m gen anpil lòt bagay pou nou. Mèsi ankò. Mèsi Rocher ke w te pran tan an avè nou. Yeah, thank you. Ok, brother pa m. Bye. Track sa rele N ap Rewè Ankò. Prince Rocher. Track sa se yon track Annie Love renmen anpil wi, kote w wè l ye la frè m. Li pa ka tann m lage l la. Li la, bon wè la, l ap gade m toujou. Paske m wè w ap pale anpil, man. Ah, fò m bay, fò m introduce bagay la. Dat ou lage track la, Rocher lage track la, Rocher introduce li, w ap pale toujou. Non, se Rocher fin introduce li, fò m re-introduce li ankò. Pou si moun yo pa t ap koute. Prince Rocher, n ap rewè ankò. Konpa Extreme, baby, kenbe la. M anvi ba ou yon ti kado. Achte bèl flè pote pou ou. M an Ayiti, mwen lòt bò dlo. Pa rezide, m pa ka vwayaje. Zanmi w ap di fòk ou kite. Konnen Bondye ap pwoteje. Lè mwen sonje jan nou te ye, tout bèl moman n te konn pase. Cheri m konnen yo di w ke m marye. Se vre m marye pou m rezide. Chak jou m leve m ape panse. M ape kriye m pa ka konsole. Malgre paran te konn babye. Di mwen avè w pa sanble. Ou pa t bay sa priyorite. Relasyon nou ki te prime. Lanmou nou pi fò. Lanmou nou pi fò. Mwen cheri, cheri. Renmen w pou lavi. Oh manmi. N ap rewè ankò. Wi manmi. Lanmou nou pi fò. Lanmou nou pi fò. Mwen cheri, cheri. Renmen w pou lavi. Wouch. Cheri m bezwen lanmou, lanmou. Cheri, se ou ke li anvi. Malgre mizè ke nou pase, sèmante nou p ap lage. Paske yon lè, lanmou gen pou konte. Koute ke m k ape kriye. Woy. Chak jou la dlo nan je, soufrans la ap andire. Lanmou mwen an danje, met ajenou pou mwen rele Bondye. On lòt sa m fè m ap peye. Ki fè lanmou, lanmou poko donnen. N ap riwè ankò. Lafen di mond te mèt rive. N ap riwè ankò. Ayiti te mèt tranble. N ap riwè ankò. Yo te mèt pale sa yo vle. N ap riwè ankò. Oh, oh, oh. Cheri, m bezwen lanmou, lanmou. Cheri, mwen bezwen lanmou. Baby girl, lanmou. N ap riwè ankò. Ma place est ici avec toi. Je n'ai pas besoin d'aller ailleurs. C'est toi, c'est toi, c'est toi qui pourrais m'empêcher de prendre le dernier train sans un billet retour. Mwen vle ba w tout tan mwen, vwa egzose, sa m ta renmen ou fè pou mwen. Pa gen imen san defo, qu'il soit le plus beau. Mais pourquoi tu ne me dis pas où est-ce qu'elle est ma place? Mwen p ap janm di m pi bon, mais j'aimerais te montrer kote m vle rive pa gen limit. À chaque fois que je te regarde, je sais que Dieu existe à tout moment, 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 moment. Ma volonté est bien réelle, belle comme la lune. Vois-tu ma détresse, je n'abandonnerai pas. Que le vent tournant détourne l'orage. Détourne l'orage. Je n'abandonnerai pas. Je mourrai sous mon grabat, ou je tomberai un soldat pour toi. Pour toi, je n'ose me plaindre, je n'ose me plaindre. Je pleure tout bas, je pleure tout bas. C'est vrai, à l'instant, je plonge mon regard tout droit pour méditer. Dis-moi, où est-ce qu'elle est ma place? Yeah. Où est-ce qu'elle est ma place? Ici avec toi, ma place. Ou bien tout seul, ma place. Où est-ce qu'elle est? Oh, oh, oh. Où est-ce qu'elle est ma place? Peu importe les conditions, plas pa m se bò kote w li ye. Ma décision est déjà prise pou n avanse ansanm. Où tu vas, ça me convient. Men m vle konn kote mwen ye. Manman m ki fè m cheri, tande vwa m. Ede mwen souple, souple, souple. Que le vent tournant détourne l'orage. Détourne l'orage. Je n'abandonnerai pas. Je n'abandonnerai pas. Sous mon grabat, où je tomberai en soldat pour toi, pour toi. Ma place. Où est-ce qu'elle est? Où est-ce qu'elle est, ma place? Chaque jour, je me demande, que dois-je faire pou m ka wè kote mwen ye? M ap mande w si plas mwen sou tè sa vrèman bò kote w. Sispann neglije mwen. Vire tounen m ap poze m kesyon, kilè w ap di m où est-ce qu'elle est ma place? Sincèrement, chak jou m leve m priye pou m ka wè pi klè. Si plas mwen sou tè sa vrèman bò kote w, fò w sispann neglije mwen. Où est-ce qu'elle est ma place? Où est-ce qu'elle est? Ma place. Ma place. Où est-ce qu'elle est? Ou te panse a pè cheri, pè cheri, pè cheri. Se pa pou dat, se pa pou dat. Identity. It's been a while since I seen my girl and I don't know why. We even separated from the start. I tell you that we should never ever be apart. It's been a while, baby come, baby come. I'm the light, I'm the light. You the one, you the one. Give me permission to just hold your hand and I will definitely be the man to show you, show you. Se pa pou dat m ap chèche w cheri. I'm dreaming of you, dreaming of you. Se pa pou dat m ap reve w. I wanna know, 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 baby, yeah. Let's go. Se pa pou dat. Ou te panse a pè cheri, pè cheri, pè cheri. Se pa pou dat. Se pa pou dat. Se pa pou dat. Se pa pou dat. M ap reve, reve de ou, doudoudou, doudoudou. Se pa pou dat. Se pa pou dat. It's been a while since I seen my girl and I don't know why. Didn't believe me when I told you that I loved you and there will never ever be another. It's been a while, baby come, baby come. I'm the light, I'm the light. You the one, you the one. Give me permission to just hold your hand and I will definitely be the man to show you, show you. Se pa pou dat m ap chèche w cheri. I'm dreaming of you, dreaming of you. Se pa pou dat m ap reve de w. I wanna know, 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 baby, yeah. Kote ou ye, kote w kache? Èske li posib pou nou ka fon ti pale? Sa fè lontan nou pa fon ti dyaloge. Chak m gentan enstale nan vi m depi lè w ale. Mwen pa konn si pou m chita, o si pou mwen kanpe. Vi m pa vo anyen ankò, tankou yon machin frize. Lòt bebe kondwi m, men fò ta di motè m kraze. Se sèl ou ki ka gide direksyon mwen vle ale. Èske ou gon dènye kras nan kè ou ki ka padone m? Oswa se te zòrye mwen kenbe sere pou konsole m? O Papa Bondye ki nan syèl la, èske w kapab fè fanm sa tounen nan vi m, pase san li m malad? Se foto pou mwen gade pou mwen santi m pasab. Tout bliye mwen eseye bliye w mwen pa kapab. Girl, I'm lost, lost. Without you, I may never be found. Ever since you up and left, I've been down. And that ain't even right, right? Not at all, girl. Dat mwen la m ap bat pou ka retounen nan vi m. Retounen nan vi m. Retounen nan vi m. Se pa pou dat, se pa pou dat. Si w dakò cheri, la va yon lamann du ciel. Tonbe nan vi m. Se pa pou dat. Tonbe nan vi m. Se pa pou dat. G, G Beats. We live. We back. You live. We live on air. So that was Se Pa Pou Dat. Se Pa Pou Dat. Featuring Vilks Identity Konpa, who'll be in the building on January 9th. So y'all gotta make sure y'all come out. It's gonna be a great, great, great event. Hot World Radio anniversary. We turn it up. We letting loose. We unwinding. We bringing in the new year the right way. Oh, you getting ratchet? Know? Yeah, we bringing in the new year the right way. You know, medam ou single, menm si w ap jwenn bèl gason la, m swete. Paske Of course, DJ, oh, Fano Touch ap la. DJ Noxu ap nan building nan, ou konnen ti kout kout yo. Nou gon pakèt ti kout kout nan crew an. Tande, tande, m pa renmen jan, m pa renmen imaj w ap mete nan tèt medam yo, tande. Oh, ou deja mete yon imaj sou yo, ou di konsa ou pot kis kis pou lòt mesye yo. Tande. Retire bagay sa nan tèt ou, tande, m pa renmen imaj sa w ap mete nan tèt medam yo. Met imaj la, ou fin met imaj ou ap blèm mwen, Medam touch la ap la. Medam ou tande, ou konn sa DJ No Club li ye? Nou se medam, nou tande tout bagay. Pa gen anyen yo ka pase sou nou. Se sa k fè l ap oblije, l ap eseye chanje topic la. But, again, January 9th, City Limits, 326 North Main Street. Yeah. It's gonna be hot. $20 only. $20, two McDonald meals. That's all it takes. That's all it is. Just pa manje McDonald pou de fwa. And you can get that. All right. Epi, pandan lè w rive, medam, here's the thing. Yes. Hot World Radio got a special going on. Here's the special. If you get there by 9:15, DJ No Clue got you a drink. Wait a minute, oh, So, wait, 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 I'm wait, wait, dropping it. This is for the ladies. Ladies, here's the thing. Wait a minute. If you come in by 9:15, your drinks are on DJ Final No Clue. Untouched. Tande. But you know what? Untouched? They got fò yo ka jwenn touch la nan crowd la. Yep, 'cause li kout vre. Ou ka pase bò kote l ou pa wè l. Sa k fè m di sa. Se pa sa k fè m di sa. So what's up? So we putting it out there, ladies. DJ No Clue said he's treating the ladies. So if you get there by 9:15, you can't get there later. 'Cause you get there later, you ain't gonna find him. You gotta get there by 9:15, and your drinks, no matter what it is, is on him for the night. So, For the night. I don't know what DJ Bless gonna do. I don't know what Prince Noble gonna do. Yeah. I don't know what Fire and J Rock specials are gonna be. Yeah. But I know that he's gonna buy you drinks, ladies. So make sure you guys are out there. Ki pa se menm ou bay special ki pi expensive la, Annie Love. Èske w wè DJ Fano Touch la moun ki gen lajan nan bouda l? But you know what, ladies? I'm gonna hold up to it. Yes. So that's what's going down right now. N ap di the first 10 ladies ki parèt anndan by 9:15. Free drink on Final Touch. First 10 ladies. First 10 ladies. Is that fair? Yeah, that's fair. The That's first, fair. I say first 20, but 10 is good. Oh, Annie Love. Yes. The first 10 ladies to get in by 9:15 who can find the touch, your drink is on the touch. Ladies, Yes. Don't worry. Y'all find him. He's very noticeable. He's gonna have a shirt that says No Clue on it on the back, so you good. So la go question mark ladan? Yep. No Clue. That's my guest shirt. Yep. Take No it Clue. easy. Take it easy. Take it easy. Again, make sure that you guys go ahead, go online, go on Facebook, hit us up. Let us know that you want some tickets, and definitely you with your tickets, ladies, Yeah. first 10 in through that door, you got your drinks. I believe. Ou se big pimpin', wi. I believe. Èske menm Peggy ka include nan 10 la? Oh, hell nah. Oh, okay. Okay. It's okay. Bondye fè nou surrounded by nèg, n ap toujou jwenn drink. N ap toujou jwenn drink. As a matter of fact, nou sipoze ap achte yon drink pou mwen. Nou chak sipoze achte yon drink pou mwen that night. Oh, w ap di, w ap fè m di bagay. Pa di Anyways, bagay. Ou te di bagay. While we're talking about City Limits, don't forget again, this Friday night, it's going Club Basilic. Club Basilic. It's happening. We got the Compa Berzouk Jam. We got DJ J Rock from Hot World Radio Buzz. We got DJ Bless from What's Hot on Wednesday night. So it's the battle of the Hot World Radio DJs. Maybe Big Smoker will get on it too. Who knows? Who knows? Either way, it's the battle of the DJs. Get in there. It's gonna be a good time. We're gonna laugh. We're gonna dance. It's a only a itty, itty bitty sample of how we turn up. Just the itty bitty sample of how we turn up. So make sure y'all come in. It's $10 all night. Should be a lot of fun. Lady with the sexiest dress, go find DJ J Rock. He got something for you. We just giving out prizes at Hot World Radio. That's what we do. Prizes all day, all night. Tande. E First 10? First 10. First 10 ladies got drinks on DJ Final. Ah, DJ No Clue. Hey, hey, Remix. Pa fòse deranje non, Tatia. Remix. So DJ No Clue is giving out free drinks for the first 10 ladies. Not just one, for the entire night. Whoa, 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 hey, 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 wait a minute now. For the entire night. But you got to be there, ladies. You can't get there at 9:15 and say I was parking. That ain't gonna work. You gotta get through the door and be in there. Fò m ta work out on deal avèk City Limit. Yeah, work that out, work that out. City Limit, tande, gon bagay ki pral fèt la aswè la, prepare. Not best side, but big ups, big ups, big ups to all that's gonna be there. Alan Cave, Vilks Identity, Compa, Lexo, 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 Lexo. Prince Noble, Prince Nobel. Prince Nobel. We have everybody, all the entire Hot World Radio team. Amway, we're all in the building. We're all turning it up. We starting the new year together, and we starting it right. That's right, that's right. Mwen renmen jan w di sa, ou menm. Fò w renmen l. Non, m pa oblije renmen, non. Men m di w m renmen. Se Annie Love. Tout bagay Annie Love fè. Ah, non, paske love la, fò m love li tou. Li dous. Nan ki love li fout ya avè w? Wè, se menm sèlman ki ka fè w tounen dous, hein. Konn, ann di verite. Konnen nou sou air la. Tande, Annie. Se pa avèk Prince Noble w ap pale la, w ap chanje ti vwa, tande? Oh, e sa w ap fè sa, e sa, oh, w ap lage non sou radyo a. M ap swiv ou lontan. W ap lage non sou radyo a, ok. M ap swiv ou lontan. W ap lage, ok. Chak kou m wè w ap pale, chak kou m wè Prince Noble rele, m wè ti vwa w chanje. Non, se pa ke vwa m chanje. Lè doktè a, ou konnen, lè w gon doktè, lè w ap pale avèk yon doktè, depi ou gon pwoblèm, yo ka wè sa. So oblije di, hello, ok, doktè, epi that's it, you know? Because anytime you go to a doctor, if you say, I don't feel well, he does an x-ray, he could tell, okay, there's something going on. So paske se doktè la, m oblije di, ok, I'm alright pou pa mande egzamine m. That's it. Tande w rezon, mwen renmen rezon. N ap aksepte rezon an. But here's the thing though, m renmen jan w renmen pale de mwen, paske gen de lè, m konn rele w, epi kisa m tande, hello, hello, l ap fè lanmou, hello, E pa DJ Marc k ap pale la, tande. That's what you do. Epi gen de lè m gen kesyon, m mande yo, sa w ap regle konsa pou w ap pale konsa. Well, first of all, Non, m pa nan first of all. DJ k ap bay kisses yo, rès an pè. Lè touch la ap pale, fò l bay ti vwa sexy touch la. Non, gade, pa gen anyen sexy, non. Oh, of course. Fò l bay ti vwa sexy touch la, ou konprann, paske ou pa janm konn kiyès ki sou liy nan. Èske ou konprann? It's me calling and you know. Ah, menm se pa Annie Love ki non, se lè, si non se Annie Love, ou gon love nan non, fò m make sure m chanje non an, an love. Listen, se Annie Love, an love. Men se pa Annie, m p ap di lòt mo a. Take it back 'cause we on air. Back to what we were talking about. You guys, just stay tuned, man. Hot World Radio. After this, you should be hearing from the Hot World Radio buzz is going down tonight from 10 to 12, so make sure you guys stay tuned. Jay. You never know. Jay be going in the studio. He's about to come through this door in a minute. He's about to set it off. Li fè tout moun danse. Li fè, w ap dòmi, w ap bay gouyad. W ap dòmi, w ap swag. That's just how he roll. Li toujou gen pakèt medam k ap ba l sòs pwa nan studio a. So mesye yo te mèt rele J-Rock, mande how he do it, 'cause to this day I don't know. J-Rock se yon ti nonm ki renmen sòs pwa anpil. Man, li renmen sòs pwa, li renmen ti masaj li. Ti masaj li. You know? Anyways, we're gonna keep it moving. Make sure again you guys stay tuned to the tomorrow. And tomorrow we have the Island Fever show from 10 to 12, Island Fire show from 10 to 12 with Marky B. We got Big Smoker from 5 to 7, Traffic Blockers. We got What's Hot with A-List Kim and DJ Bless. We got Hot World Radio Buzz with DJ J Rock. Let me tell you, you guys just got a stack Wednesdays, so make sure you do that. Also, on Thursday night, we have the Fire Starter Show, who's going to be turning it up with us on the Fire Starter Show every Thursday, 8 to 10 p.m. Stay locked, stay into it. He always has you rocking, always has great, great, great music. And then, you know, Saturday we have the workout session. Working out. Of course, the workout session is by DJ Final, I mean DJ No Clue. You know, we're just gonna keep it that way. Be careful. And then Sunday, of course, we got the Funk and Soul, Disco and Funk, 3 to 5, and Motown. And then we have Can You Relate with Dr. Noble and I. So we got a bunch of things locked in. But let me tell you, while we're talking about Can You Relate, I just want to let you know I have my homegirl who is doing something new in the town, you know, and she presents to you the clock phase. The clock phase is strictly for the singles. If you're tired of meeting people at the bar, the nightclub, online dating, or tired of friends, you know, like ourselves fixing you guys up, this might just be your cup of tea. So she's hosting the clock phase, a Glock and Key event where singles link on January 5th, a Tuesday night at 6 p.m. 6 p.m. For more info, you're gonna have to go on her page. It's Stephanie Boogs. You know, you'll see her because she look like Lauryn Hill. So just make sure y'all go on there. Beautiful, beautiful person. Beautiful, beautiful event. Maybe we'll get her on one of these shows to talk about her ideas. But she's def somebody that I trust and definitely that I rock with. So again, that's the clock and phase. The What's clock it called? Phase. Knock the clock phase? The clock phase. The clock. Yep, it's a Boogs production, The Clock Phase, a lock and key event where singles link. You know what? So ladies get there, come in your best, fellas. Ooh, let me just tell you, the ladies are already lined up. And it's the Tuesday night before. N ap fout cancel e Konpa Extreme nan pou sware sa. I don't know what we're gonna do about that. We'll know about that. For the night. So, no, that night on replay. We'll probably do a live event. Maybe we'll do a Konpa Extreme You know what? special. We bring it over there. We'll bring a Konpa Extreme special with Can You Relate? Maybe that sounds like a nice combination. Do a little special, yeah, and then talk about this event live on air without no names. Live on the air. Anyways, we're about to get out of here. It's about that time. It's about that time, you know. We gotta get out of here because, you know, of course, the Tonton Makout himself is coming through the building real quick. You know, DJ J Rock is setting up, getting ready. So, you know, we gotta get off this air real quick. We gotta get off this air real quick. Okay. You know. Okay. Now that Annie fin ranse la. Yeah, man, it's about that time, man. We gotta get up out of here. Tout moun ki te branche, thank you very much. You know what I mean? Much love from Konpa Extreme and Hot World Radio, of course, you know what I mean? To everybody who tunes in every Tuesday night. To our faithful listeners, 10, you know what I mean? To our faithful Facebook posters, to all of those that are liking, sharing, commenting, and just showing us the love, just know that we got you. You know? And just forget, ladies, January 9th, it's all about you. DJ No Clue got you. Hell yeah. I gotta put the sweet voice for that, 'cause you know. Mwen ti vwa chanje la. Yeah, 'cause you got them. Paske ti touch la. Yeah, so anyway, I'm melt. Pa fè m di betiz. I need love, DJ Final Touch. We are signing out. So, sa n pral fè la, sa n pral fè la, oh, e Diesel ye la. Sa n pral fè la, nou pral lage yon dènye track. E Rocher. Track sa rele How to Love. That's a perfect way. Any love, how to love. M ta swete track nan track sa, Rocher Show, Any Love, How to Love. Maybe I need to learn. Ou konprann? Maybe you need to learn. And don't forget, before I head out, make sure you guys check out www.correcto.org. Still support the schools, save our schools. It's a school in Haiti. Make sure you guys go out and support them. It's gofundme.com/Correcto School, KOREKTHO.org. And don't forget again to check out FC Promotions December 31st, New Year's Eve Bash 2015. They have music by Rodney Rodney, Anaconda, DJ Rosa B, DJ Warlock. Doors open at 9 p.m. until at Island Pride, 986 Blue Hill Avenue, Dorchester, Mass. It's gonna be live. Make sure you guys get there. Tickets are only $20 for the New Year's. Don't worry about spending 100, only 20. 20 bucks. That's actually kind of cheap for New Year's Eve. And we That's pretty here. cheap. Listen, why So anyway, you gotta mess we up my are outta flow? here. Kenbe la. DJ J Rock. Kenbe la. Up next. Kenbe la. DJ Final Touch, Annie Love, Konpa Extreme. This here, How to Love by Rocher. How to Love. How to Love. Why can't I have the last word? Jeez. Not on my watch. I got you. I got you. Bagay sa pa fè m byen. Lè m tande ou k ap di lanmou pa t janm fèt pou ou. Se tankou l pa t egziste. Mwen ta renmen chanje konsepsyon ak tout sa ke ou deteste de li. Fè w konnen tout bonte li. Lanmou pa gen pye, li pa gen men, li pa gen bouch pou l fè sa ki mal. Se moun ki mal itilize. It don't matter how old you get, it's never too late. Li pa janm twò ta pou yon moun aprann renmen. It don't matter how old you get, it's never too late to learn how to love. I'm scared. Oh, she got you, baby. 5 étoiles. New chapter. Kòman pou m fè aprann renmen si m pa janm jwenn yon moun renmen m? Chans pa m se kè brize, m toujou gen dlo nan zye. Ooh, si w ta ban m chans, vrèman pou mwen moutre w bonè gen nan lanmou. Dlo nan je w ta seche. Oh. Teach me how to love. Teach me. Show me how to love. Baby, I'm ready. Teach me how to love. Show me how to love. Aprann renmen, se deviz mwen, s on bagay m ta renmen konnen. Si w ta vle anseye m, lonje m lanmen, m ava swiv ou, mennen m jan ou vle. Yon plas nan kè m, se sa m ka ofri ou. Se la ou kapab jwenn tout sa ou gen bezwen. Oh, oh, Teach me how to love. Teach me. Show me how to love. Only if you let me. Yeah. Teach me how to love. Show me. Show me how to love. Oh, na, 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 na. I'm scared. Don't be. Labous. On Thursday, December the 31st, New Year's Eve, get yourself ready for the ultimate New Year's Eve event. SC Promotion presents the Countdown to 2016. That's right, ladies and gentlemen, it's the ultimate New Year's Eve bash inside of Island Pride, 986 Blue Hill Avenue in Dorchester. Admission only $20 before midnight. It's all about music by DJ Warlock, Anaconda, Ghetto Hype, and DJ Rose B. It's the ultimate New Year's Eve countdown to 2016. It's all about all roads lead down to Island Pride in style and fashion. Doors open up at 9. We party until. Pictures provided by Trickstar and Island Vibes. So that's right, ladies and gentlemen, get yourself ready. New Year's Eve, it's the ultimate countdown to 2016. This is a FC promotion. Feel good, feel good. gentlemen, Hot World Radio and Team Amway presents Saturday, January 9th, 2016, the Hot World Radio Anniversary Bash. Anniversary Bash. Featuring live on stage, the king of Konpa Love, Alan Cavé. M ap chache kijan pou m eksplike w touman. Vilks from Identity. And Boston's own Lexo. It's all going down at 326 North Main Street at City Limits. Advance tickets are only $20. Show time is 9 p.m. It's all being hosted by Prince Noble. Music by Hot World Radio DJs. For more info, call 617-290-5434 or 857-615-3991. Saturday, January 9th, 2016, Hot World Radio Anniversary Bash, the first big bash of the year. Yeah, suspense, baby. Yeah. This is Smokey Baby, Smokey Baby, Smokey Baby. Ou konn sa l ye deja. Chak madi depi l fè 8 è di swa, ou pa kote lòt emisyon ke Annie Love Show, Annie Love Show. Sou Konpa Extreme avèk DJ Final Touch, Touch, sou Hot World Radio, radyo djaz la, radyo suspense rabòday la, baby. Chef, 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 Nou refè l, nou refè l, nou refè l ankò, nou refè l ankò.